Yo men. Kenla, apa baz la vid, man? A nèg yo ale la, mwen t la poze men. La men, bouch m santi la, m ka ale anyen la men. Blanch men. E la men, pa bon menm, bagay la tèlman bagay la, m pa santi m byen. Bagay la tèlman di la men, pa gen anyen la men, bòs la sanse fè yon vòl wi men. Ja fò m brase men, m pa konn. Bouch m santi m pa renmen brase men. Bagay la tèlman di la men, m mèt tou, menm manje men, m tèlman pa manje men, tèlman lari a di men, yon vye peyi men. Bonswa bèl timoun. Bonswa jeran. Non pa m se Phalange Philippe e m gon sinon ki se Mandjiva. M gon bòn nouvèl pou ou. Ki nouvèl sa? Jezikri te mouri pou te vann Ki bagay Jezi? Panse kèt lajan oubyen kèt nèf misye t ap vin di m nan. Jiskilè lis non moun Jezi ap tann pou l retounen yo ap kont? Bondye beni w ma fille. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Rachetez le temps. M vin chèche lago tou manmi. Ti mize 3 goud a 40 menm. Mouri m ap gen rezon toutotan m vivan m antò m pran fòs sou ritm m ap jwe a pou m pa pèdi vokasyon m rap se sa m fè sa y fè pa fè trèt vin blo pasyon pisans rap mwen k fè m egziste m abitye kraze on blòk ak. Hey, sa kap fèt patizan? Ou konnen Bondye renmen w men. Bagay Bondye rele m sa vle di la zanmi m pa renmen tande bagay sa yo nan tèt mwen. Non, Jezikri te mouri sou lakwa pou l te retire nou nan peche. Se sa k fè. Ou wè kote m ye la e sou bras m tranpe la. Si se yon bagay ou pote m mwen pito ou ban mwen. Non, sa plis ke lajan, sa se levanjil, l ap transfòme lavi w, l ap chanje lavi w, l ap retire w kanpe la, veye moun bagay k ap pase. M pa sou anyen la, si se yon bagay ou pote ou ban mwen. Se sèl sa m genyen, se sa m ka ba ou. Sa plis ke lajan, sa plis ke bwat patizan. E sa ap transfòme lavi w, l ap chanje lavi w frè. Ou genlè tande kreyòl ou pa konprann. W ap pèsiste toujou? Bondye renmen w, li vle transfòme w, li vle sove w, li vle retire w nan peche, li vle retire w kanpe la ap veye moun. Menm bò de se pou deplase la, sinon m fè dlo fò byen tande. Non freo, Jezi te mouri sou lakwa pou l ba w lavi pa janm fini. Kòmanse pa deplase, si pa sa ou wè si m pa fout ou kout boutèy la la m kraze tout tèt ou tande. Pwochèn fwa m ap tann ou tande m kraze l nan tèt ou m benyen w. Bondye beni w mon frè. Enben oke granmoun, m ap tann ou yon lòt lè. M pa santi m byen menm nan. Fò m brase nèg yo. Ala bon sa l ye menn. Ala 4 4 2, pa rans non ake. Jan bagay la fè la l ap enpòtan fò n al brase lari a pou nou wè sa nou jwenn menn pase ba yo di menn. Yo menn, m ap touye polis pou la fò m fè 2 mò. Yo, sa pouse menn. Eh menn. Depi maten nou la, pa okenn bwas poko janm ka tonbe non. Poko, depi maten mwen la, 5 è di maten men. Poko janm fè anyen non men. Pa gen kòb vre non, lari a pa bay anyen non semèn sa la, m pa konprann men pa yo non madanm mwen lakay la la pa, timoun yo ap kriye grangou men e lari a m oblije pran pou m vin bwase la men paske m pa wè anyen men. Pran telefòn sa frè, sak nan menm nan la menn. On mawozo mwen son bekàn menn kap kondi menn, mwen tan pase m pran li menn. Nan men misye men. Se pa bagay nan lari a non men. Bon kòm ou gentan gen youn la mwen nan map fè youn nan kanmenm wi zanmi pou n al jwenn zanmi. Fin pale men. Ki pase la nap pran men. Alè di la kote nou kanpe la men nan Ayiti a la pa gen anyen men nou kanpe nan koridò men moun pa ka pran lari men peyi bloke anwo anba men. Misye gen mèb nan pòch li wi zanmi. Oh mesye, kòman nou ye? Sa kap fèt mesye? A ou konnen frè pam nou la. Nap fon ti pale la. A ou konnen, ou konnen. Ah mesye m ta renmen, èske nou ka fèm kado 2 minit nan tan nou mesye? A monchè, menm 5 si w vle monchè. Bon mesye, avan tou non pam se Phalange Philippe men m gon sinon ki se Mandjipa. E mesye nou konn, èske nou konnen Jezikri renmen nou mesye? Amen pastè. Ok, bon ti moman men, avè di la ou konnen men, nan bagay sa men, nou nap pran Bondye a tou men poko kounya men, avè di, Non mesye, pale a la men. Mesye, Jezikri vle transfòme lavi nou mesye. Bòn nouvèl la, lavi a, se Jezikri li ye mesye. San Jezikri nou pa ka anyen, nou pa ka anyen mesye. Yo, men m pap ba manti, men m pap ba manti la misye, gon bèk nan men l la, ba lo papa, avè di moun sa pase men, oh mesye, oh, men, oh, la. Oh, mesye. Jezi renmen nou, mesye, Jezi renmen nou, mesye. Jezi w ap pale la, nou, non, mesye. Talè, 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 wè, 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 pou nou pale la, men. Apre sa la, men, wè, sa pa janm pale konsa, men, paske Jezi renmen nou, men. Sa pale de Jezi renmen nou, men. Avè si misye fòkè, men. Shit, man, ki telefòn sa, men? Ah, Samsung, wi. Ah, monchè, m viv, monchè, m di w. Shit, wè telefòn sa, men, wè pa ban manti. Telefòn sa koute 50 dola ameriken. Ah, monchè, madanm mwen p ap kite m ankò, monchè. Tele woule. Ah, men sa, nou fin pale, chè, epi dan. Sa ye, papa. Ou pa gen Jezi, ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen. Jezi pran Jezi pou sove nanm ou. Depi ou pa gen Jezi, ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen. Jezi pran Jezi anvan l retounen. Depi ou pa gen Jezi, ou pa sou anyen. Il y a beaucoup d'appelés. Respektan. Oh, preche moun yo levanjil ap fè makak nan figi moun. Hein? Oh, anpil moun ap mouri Ayiti, men. Y ap rache moun yo kankou kabrit, kankou kochon Ayiti, ou konprann? Epi y ap rache yo san Kris, men yo pral nan lanfè, w ap preche moun nan bòn nouvèl lan, l ap fè makak, bay moun presyon. Matisan, nèg Matisan m ye wi men. Swa yo asepte Kris oubyen tire yo yon fwa y al nan lanfè, ou konprann? Nèg Matisan k la wi. Al jere yo. Levanjil ou lanmò, m ap tire yo yon fwa. On fwa, on fwa. On fwa m ap fè a nèg sa yo, on fwa li ye. On fwa li ye. On fwa li ye. E pa rans men, pa nan ranse men, fò nou brase nèg yo, pou tè la fò m fè lari an men. Ay men kokayin men, demen m pa fimen bòzon men, m bouch m santi men. Pa gen anyen pase m pa yon kout menm non men, depi yè men. Pa rans men. Wè bouch mwen la pa bon menm non, depi yè m pa fè anyen non baz. M pran lari an men. Prèske pa konn sa m fè la, m pa konn si m moute si m desann men. Kòm ou di pita n ap sòti, pita n ap al brase. Ya men, ou ta kot chèf la? M te pase kot misye a pandan m ap vin la talè a wi men, men m pa jwenn misye men. Nan ok, pita fò m rive sou misye men. Car le royaume de Dieu est proche. Jezi Kris renmen nou. Li vle chanje lavi nou. Salut mesye. Nou ka fè m kado 5 minit? Mesye, m ka ba w 10 minit men, mwen m plen mesye devan mwen la, woule manman w men. Mesye, m pote bon nouvèl la pou nou. Oh, gade yon bòz. Non, non, non. Mesye, e pa bòz. Sa plis ke bòz, mesye. Sa ye menm? Sa rele Jezi medsin, mesye. Cristiano, misye pote pou nou. Neymar, Neymar. Èske nou konnen Bondye renmen nou anpil? Oh! Masisi, se masisi m pa fè a Bondye. M konnen Bondye renmen m mwen menm. Bib ki nan men m nan, nan Jan 3 vèsè 16, li di, Bondye tèlman renmen nou, li voye sèl grenn Pitit li a vin mouri pou nou. Li enpòtan pou nou ta fè yon sèl, pou nou ta jwenn ansanm avèk Sovè sa. M t ap viv nan inyorans. M te konn ap veye fanm menm jan avè nou, mesye. M te konn ap derespekte moun, griyen dan sou moun, mesye, menm jan avè nou. Mwen pa ka wè jèn menm jan avè m k ap soufri. M pa ka wè jèn menm jan avè m k ap fimen bòz ankò. Mesye, Bondye renmen nou, li vle chanje lavi nou. Menm jan mwen menm li jwenn mwen, li transfòme m, mesye. Li ka fè l. Yo ban m 2 mèt 15, ou twò koule sou mwen pastè menn. Women 10 mesye vèsè 9 tande byen sa l di tande byen mesye nou pa bezwen al bay moun menm jan lè dyab la nou jwenn a dyab la li mande pou n bay manman nou li mande pou n bay papa nou li mande pou n bay yon bò nou li mande pou n fè gwo sakrifis Bondye pa mande nou gwo sakrifis sa yo. Gwo sakrifis lan, Bondye gentan fè l, li te voye Jezi vin mouri pou nou deja mesye. Men sa l di mesye nan Women 10 vèsè 9. Li di, Si ou deklare avèk bouch ou devan tout moun, Jezi se Senyè a, si ou kwè tout bon nan kè w, Bondye te fè l leve soti vivan pami mò yo, w ap sove. Mesye, se yon bagay ki senp, mesye. E m ap di nou sa, mesye, Anpil nan nou di konsa, nou pa ka kite dwòg, nou pa ka kite bay manti, nou pa ka kite vòlè. Mesye, m te pi mal pase nou. Otomatikman nou jwenn avèk Jezikri, mesye, n ap transfòme, Jezikri ap fè yon travay nan lavi nou, mesye. Nou pa ta renmen jwenn avèk Sovè sa, mesye. Ki bò Sovè sa ye menm? Li adwat Papa. Deplase la non pou n pa pran Kris, mesye. Hein? M pa deplase la paske fòk montre yon nonm pou Bondye jodi a. Yo, m ka ekate kounye a ki menm, m anonse nou menm. Oh, an konsa bagay yo ye la mesye. Ki bò ye la menm? Hein, konsa bagay yo ye. Li menm avè mesye, hein? Li menm avè mesye. Sa k pase? N ap pran Kris oubyen n ap pran grenn sak nan sak nan menm nan mesye, hein? N ap ban m Kris. Hein? Men ban m kris. Hein? Imajine non, men. Non, mesye. Men ban m kris. Hein? M ap pran kris. Men ban m kout bib. Kout bib, mesye, kout bib, mesye. Kanpe, mesye. Kanpe, mesye. Kout bib sa, mesye. Kanpe, mesye. Kanpe pou n deklare, mesye. Leve men. Fèmen zye nou, mesye. Repete apre m. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mwen rekonèt. Se pechè kondane. Se pechè kondane. M pa ka sove tèt mwen. M pa ka sove tèt mwen. Antre nan kè m kounya. Antre nan kè m kounya. Chanje lavi m kounya. Chanje lavi m kounya. Transfòme lavi m kounya. Transfòme lavi m kounya. Retire tout vye peche anndan m. Retire tout vye peche. O non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Amèn, pastè. Ale tenten, mesye. Nèg yo panse m t ap soti pou granmesi jodi a, mesye. Epi nou konn sa k pase? E bib m vle nan men nou tande, afè bay baz, retire sa tande mesye, kòmanse kenbe sa nan men nou tande mesye. Nou tande mesye sa m di nou an? Levanjil ou lamò. M pa vle wè nou yon kote san bib nou pa nan men nou, san n pa preche levanjil nou tande mesye. Tenten mesye, nèg sa yo panse m t ap soti pou granmesi jodi a. Ki vèsè m ta kenbe sou bouch mwen, pastè, pou m ba yo? Women 10 vèsè 9 li ye. Ok, pastè. Pa gen lòt. Dakò, pastè. Mwen menm. Vèsè sa, vèsè sa. An levanjil bon di ou menm. Chè, ou pa ta k pa m bib ou a menn. Levanjil la danje. Fò n al preche nou menm. Levanjil sa grenn nan bouda li ye menn. Si pa grenn nan bouda w, w pa ka preche levanjil sa non menn. Mèsi sa bouda m. Ou wè kaka menn, ou wè kaka. Ou pa kaka sou non menn. N ale, n ale, n ale. Ba mwen son bagay. Kòb ba mwen yo. Kòb ba mwen yo. M bon sa toujou mwen menm. Kaka, an levanjil. An levanjil grenn nan bouda li ye, m pa konn jwèt. M pa mouton mwen menm. M rache gwo pou levanjil mwen menm. N ale papa. Kaka, m pa konn. Non, mwen menm, mwen menm. M rache gwo jwèt yo. Depi ou pa gen Jezi, ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen. Ou pa sou anyen. Jezi pran Jezi anvan l retounen. Depi ou pa gen Jezi, ou pa sou anyen. Haiti.